M sonje lè m te Ayiti, e nan zòn bò lakay la, se mwen ki te pi gwo bòs nan ranje bekàn. E pou m wè machin, se lè m ale Gonayiv, men kounye a m ap travay andan avyon. Gade, gade bon ton, m ap travay andan avyon, andan avyon. Yo di m bò isi, ou konnen m fèk vini, m ale nan yon ti lekòl, yo di m se avyon yo rele sa. Gade andedan avyon an, gen kabann. Nou konnen vi prive m se vi prive nou, e m oblije ap esplike nou. E konsa, pitit, m ap travay andan avyon. M ap travay andan avyon, andan avyon. Avyon an gen miwa pou gade dèyè. Wouyy, tiktokèz mwen yo, gade. Gade yon matla. Sa rele box, non kabann. Wouyy, m pral montre nou deyò a. Gade deyò avyon an gen kote pou pot mò. Gen kote pou met mò. M te di nou banm fè mekanik nan avyon an. Kounye a, wen, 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 anba avyon an gen kote, m fèk rete yon altènatè. M fèk rete yon altènatè sou. Tiktokèz mwen, m ap montre nou kondi. Wè sa la, sa la se fren, sa la se gaz, sa la se klòch. Sa menm se sa pou vire, si w ap prale dèyè, si w ap prale devan, se li menm pou vire. Tiktokèz mwen, m pa rete non, sa se li pou chita. Lè w bezwen chita, ou chita sou li. Sa yo menm se bouton pou peze si w santi w pa fè anyen a dwèt ou, ou jwe ladan yo. Sa menm se sa pou lè w fin start li, ou mete men w sou li pou l ka ale devan. Menm genlè se sa lè avyon pral vole epi w mete l anlè, ou rale l anba ou mete l anlè. Enben tiktokèz mwen m pa rete, n ap wè nan yon lòt videyo non kote m pa ka fè videyo a twò long, m pa ka montre nou bagay yo twò.